Mezanmi, enben, e 9 mwa m gentan genyen m gwòs la vre mezanmi, kilè m te gentan gen vant sa? Epi tou, Christoo pa ka gen tout tan sa, depi kilè mennaj ou t al wè w Christoo? Ah, bon. Se rimè moun yo ap bagay, kounya si m ta gentan gen vant, moun Sendomeng ou ansent. Si m ta gentan gen vant, si m ta gentan gen vant, m ansent depi mwa, depi ane pase anwo wi. Bon mwen anba kou Christoo. Depi moun nan ansent map konnen. Humm. Pase m wè Christoo bouche tout bagay nèt. M wè Christoo bouche tout bagay nèt. Woy. E tout bon wi. M pa konn si yo site non a sa. Anpil moun ap di fil pou mwen Tati. Bon m di nou Tati. Paske M te gen vi prive mwen, tande, m te gen vi prive mwen, ok m son moun rezo sosyo, m se moun rezo sosyo, m leve san manman, san papa, e Bondye, Bondye pou mwen, gras a Dye e benediksyon Bondye fè pou mwen vre, mwen ansent, kòm m te bezwen konfime l m ap di l pou nou sou rezo a, mwen ansent, mwen pa ansent pou yon moun ki pa kapab pran responsablite l, e menm ke tou, moun sa mwen ansent pou li jan ap di an, oubyen m pa t konn papa pitit la, mwen gen ase nan men m depi 2019 m ap travay pou mwen menm pou m te ede tèt mwen avèk pitit mwen. So, lanmou sa yo m pa t janm te jwenn nan men manman m, papa m, nan men fanmi m nan, m panse se le moman pou m konsakre l sou pitit sa Bondye pral ban mwen an. Se pa manti. Men, si yon moun rete, m gen vi prive, men mwen gen 23 zan. M gen 23 zan, 11 me ap fè m 23 zan. M ap boule bwa, m ap fè chabon. M ap boule bwa, m asepte fè chabon m, m kite afè m prive. On moun sot kote l soti, li gen rezo l, li aprann enfòmasyon, paske mwen di tout moun nan WhatsApp li, li pran l, li vin mete l piblik pou mwen. Mèsi bokou, Estherlie. Li mete l piblik pou mwen. Mèsi. Men se pou, ou konprann? Li mete l piblik pou mwen. M pa t vle afè m te vin piblik kounya. Mèsi, li pran afè m, li mete l sou rezo. Mèsi bokou, men ki pwoblèm ki genyen avèk ansent mwen? Mwen isi, lè moun ansent, e kontan moun kontan. Men Christoo, ou ansent vre, jan w pale a, ou ansent wi Christoo. Se sa m vle, wi. Pale ansanm avè w, li di w l ansent. Ah ah. Congratulations baby. Depi Sendomeng ou ansent epi lè w rive lè baby shower a fò m la wi Christoo. Jan m te vle fè afè m, jan m te yo. Pou m anonse, men dam nan gentan konn sa, le jou l konnen lè l pran l li fè pòs avè l. Mèsi bokou madam, m di l mèsi bokou paske l fè anons lan pou mwen, men sa pa retire anyen sou mwen. M ap manje, m ap bwè, m pa gen pwoblèm kòb, m pa gen pwoblèm anyen. M pa gen pwoblèm. Mwen m pa gen pwoblèm pou jan li di w ansent lan, men gen lòt ti bagay ki ta aplike, konfizyon papa pitit lan, se jis sa sèlman. Wi, tankou, non, tande, Se jis sa sèlman ki pa t bèl, apre sa. Depi Sendomeng ou ansent oubyen lè w rive lòt bò a w ansent lan, Christoo? 3, kèl, on semèn avan lè m ap vini m konn sa. Ou konn sa, enben, kòman? Mesye a t avè w isit? Te avè w Sendomeng? On semèn avan lè m ap vin isit lan la m konnen. Ou konnen Ah, m pa konprann. Non, sa l vle di w, èske mari w la te al Sendomeng li ansent ou? Bon, mezanmi, si l pa t avè m, kijan m t ap fè gwòs? Enben, se kesyon n ap poze, se konnen m bezwen konnen. Kesyon se wi ou non. Sa vle di pou yo konn si se pou l ou ansent, si se pou yon lòt moun. Kòman pou yon lòt, enben, gen mawozo nan peyi sa toujou, kounye a m gwòs pou yon lòt moun, li vini la, li fil pou wè, li pran m. Non, li ka pa janm konnen, li ka konnen se pou li pitit la ye, li ka konnen se pou li pitit la ye. Pou m byen di w cheri, pou mwen menm, ou fèk antre, se pi bon moman pou ansent. Paske gen moun ki panse moun nan antre kounye a, l pral kouri travay. Non, paske yo pral. Tati, Tati, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou konnen yon bagay, sa m vin wè? Menm ke m te ansent Ayiti, m potko gen bras nan men m, m potko t ap fè ti kòb mwen, m potko gen ti kanè m ki gen bon ti kòb mwen sou li pou m te viv. Nenpòt kondisyon l te ye a, menm ke se sinema pou m te kite, pou m t al vann anba lavil, pou m te asepte timoun mwen, pou m te ede timoun mwen, m t ap fè l. Ou konn poukisa? M fè tout lavi m san manman, san papa. Wè bagay ki rele lanmou familyal la, m pa rekonèt sa ditou. Sa vle di se ti pitit sa Bondye ban mwen k pral fè m konn sa k rele lanmou, k pral fè m konn sa k rele renmen. Nenpòt kondisyon m te pran l lan, nenpòt kondisyon m te pran l lan, m t ap kenbe l. E m pa menm bezwen di w m pran l nan yon moman, yon semèn Bondye fè m konnen, yon semèn avan m vini, m konnen m ansent, m nan yon peyi, kote m annik vini, m desann nan Airbnb, m pa menm fè 4 jou nan Airbnb, m gentan anfème kay, men tout mèb mwen ap vini grenn pa grenn chak jou, m pa kay moun gras a Dye, men chanm pitit mwen fèmen, m nan chanm mwen avèk mesye a. Sa vle di m pa menm bezwen di w m jwenn tout opòtinite sa yo, tout bagay sa yo Bondye fè pou mwen pandan m ansent lan, pou m pa ta di Bondye mèsi, pou m ta tande sa moun ap di, paske o m nan sinema oubyen l twò bonè, ki twò bonè, bon m ap fè bagay mwen ansent, m ap fè bagay, m ap fè bagay mwen ansent pou m te retire pitit mwen paske m pa vle moun entènèt konnen m ansent oubyen m pa vle, m pa nan, menm ke, bon m di nou, nenpòt kondisyon l te ye a m te pran pitit mwen, menm ke se te Ayiti anba bal m te pran l, pa t gen mwayen ditou, oubyen papa a te abandone m avè l, m t ap chèche yon mwayen kanmenm pou m leve ti pitit mwen nan vant mwen pou m viv avè l, pou m aprann konn sa k rele lanmou mwen menm lanmou sa m pa t janm jwenn. M pa menm bezwen di w pou m ta nan yon pozisyon, m pa menm bezwen di w pou m ta nan yon kondisyon ni nan yon pozisyon pou m jwenn tout opòtinite sa yo avèk ti pitit mwen, epi tou, mwen m tankou yon ti sina. Mwen menm ko gen vant mwen, tout jounen m ap woule lonbrik mwen. M pa menm bezwen di w pitit sa, gade se de grenn je nan tèt mwen, paske sa k rele lanmou familyal la, m pa menm rekonèt li kounya pou m ta tande sa moun ap di pou m ta dekouraje oubyen pou m ta fè stroke oubyen pou m ta fè tansyon sesi sela avèk paske m ansent, ki pwoblèm ki gen avèk yon ansent, yon granmoun. Ou wè bagay sa? Pa bliye sa w t ap di non. Next time, lè w gon bagay ki ou son pèsonaj piblik, kenbe l prive. Paske jan w te bezwen fè coming out lan. Ti bagay mwen prive, se sou moun nan ki pran bagay mwen, l al mete l sou. E pa konsa m t ap fè anons avè l non. Non, li pa prive, poukisa w te bezwen di moun sa? W pa t sipoze di moun sa menm, menm, menm. Sa se yon leson li ye pou ou. Non, Pati, pa fè sa. Mesye a gen fanmi, m gen fanmi, gen fanmi k ka konnen. De fanmi, de bouch an bouch an bouch an bouch bagay ap mache. Yeah, men sa k vin pase. Men ou pa konsa m ta, yon atis mwen ye, yon Men Rihanna ansent la, se nan yon konsè nou konnen l ansent. Gen moun ki te ka konnen l ansent deja. Yon aktris mwen ye, m te ka fè anons mwen pi bèl. Yo panse yo ka fè nenpòt bagay. M te ka fè anons mwen pi bèl, men fi a pran anons, li pran bagay mwen, li fè anons, li fè afè pa l. Ki fi sa? Ki fi sa? Kòman l rele? Ou views. Oh mèd ou menm. Al lave l. Westerlie. Westerlie. Sof ke, congratulations pitit. Pa okipe moun ayisyen k ap radote de ansent. Ansent se yon gwo bagay li ye isi. Lè baby shower a fè m konnen m vin ouvè lekò. M fè ti cheve m byen bèl. M ta renmen w fè yon ti fi. Paske mwen m renmen ti pitit fi anpil. Lè, ok. M ta renmen w fè yon bèl princess. Anyway, l ap bèl. On fi la, on ti fi l ap ye Christoo oubyen on ti gason? Li poko konnen. Mezanmi, si m ta gentan konnen, fò m ta gentan gen nenpòt 3 mwa, 2, 4 mwa wi. Kilè m gentan gen tan sa? M vin isit lan, m vin isit lan, m vin isit lan on semèn avan m vini m di nou m konnen sa. Sa vle di on semèn nan m gentan gen mwa e fen mwa m pral konnen mwen bagay, m poko menm gen 2 mwa nan yon peyi. Kilè m pral gentan konn sèks pitit? Ou pa se soumoun moun yo soumoun. Lè w wè y ap bay enfòmasyon, yo annik gon enfòmasyon. Yo te ka menm di m gen prèske akouche menm. Mezanmi. Sanwont moun sa yo sanwont yo renmen rantre nan vi prive moun twòp wi. Wi dèfwa gen vi prive fò w eseye.